E pa lwa renmen peyi a konsa non. Ti jan, wi. E lwa renmen maten deba konsa non. M salye, m salye bebe k ap tande Ti Jan la, ki renmen Ti Jan anpil. Ou mèt pa janm wè chwal la. 5 jou. Ou mèt pa janm wè chwal la, konnen jou madi a li pa pral. On kout, ti on kout wòch pou ou. Mawon gason. Chwal la nan mawon gason. An chwal la nan mawon? Bon. Chwal la fout nan mawon tande gason. Li nan mawon. Wi gason. Wi, li pa ka mache san Ti Jan. Wi. Li dwe oblije kreve gason. Piga chwal la tou kanpe laba non. Mwen bay fout chwal la bay yon pil bagay nan men l gason. Li fout bagay, li pran bagay yo fout woup li. Li pran lajan nan bandi gang gason. Li pran lajan nan. E sa ke dènyèman m fout manke kase kou l gason. Wi, wi, se vre, se vre, sa se vre, sa se vre. Men gras, gras, gras. Fout di kase kou gason. Men se gras, gras, fout kase kou li gason. Gras, gras, gras. Gason, poko gen danje nan kay la gason. Gason Ti Jan, kòman sa ye? Bon, kote mwen te toujou la gason. Gen fout danje nan kay la. Gen danje nan kay la? Wi gason. Non, pa isi a. Yo pral ranmase moun gason. Yo pral arete moun. Yo pral mare gason, gason. Oh! Ti Jan! An bagay son jenerasyon bagay serye li ye. Wi. Yo pral manje moun. Wi, yo manje moun ap. Jovenel Moïse pral arete moun. Ok gason. Sòti la. Gason tèt son fout move gason. Oh! Lè fout tèt koulèv la pral kase gason. Fout ay tèt koulèv la koupe gason. Bouda fout pi rèd gason. An Jovenel Moïse pral arete moun. Mete fout li te fout sou breka gason. Lè nonm nan sou breka l fout pi move gason. Mezanmi. Ti Jan, afè Sogener a se serye bagay sa. Mwen fout pale avè w gason. Yo pral fè fout apèl gason a yon gason la k rele gason gason. Gason wi. Wi gason. Claudy gason wi. Claudy gason. E misye ki pral fout gen misyon pou fout mare gason la. An Claudy gason. Yo di se fout li menm ki va fout ble fout pè nèg je vèt gason. Wi men nan ki pòs yo mete la kòm minis. Men fout pale avè w gason se li fout gen misyon fout mare gason gason. Claudy gason wi. Wi gason. Èske minis jistis y ap ba li oubyen komisè m pa konnen ki ba li kòm minis jistis kisa. Nan nouvo bagay ki pral rive la gason se li menm k ap fout gen bat misyon sa gason. Te kwè yo pè l, yo pè li. Sa fè yo pa pran l. Men fout pale avè w gason se gason gason. Wi men ki nouvo bagay kòmsi Jovenel la toujou. Menm lè w wè ren nonm nan kase gason yo pral fout nan dyalòg la gason. E fout chita pale yo prale gason. An gon gouvènman d'inyon nasyonal k ap monte kanmenm. Se mwen k ap fout pale avè w gason. Avèk Jovenel wi. Ah mwen Ti Jan se gwo deklarasyon w fè la maten an la wi. Mwen fout pale avè w gason. Mwen te fout di w konsa gen gason ap prale, men li poko fout prale koulye a gason. Men men tout sa opozisyon fè la, sa l ye la? Tenten nèt gason. Kòman tenten nèt la? Bouda nini. Fout bouda nini gason. Men menm lè sa gason, y ap rale yon moun nan mitan yo gason. Ou y ap fè bagay serye ankò? Gason bon plan gason. M pa ka pale. An tout sa opozisyon fè la tenten nèt bouda nini. Yo fout gentan chita pale avè l deja gason. Epi y ap bay Beauplan premye minis? Fini gason. En kou de kasasyon an. Men fout mobilizasyon gason y ap bat pou kenbe mobilizasyon men bagay la fout kase nan men yo gason. Paske gason se atawèt pa fout dakò bagay non gason. Wi, wi. Gason se atawèt li menm fout gen plan pa l li menm gason. Aristide gen plan pa l. Wi, bagay la gate la wi. Ti Jan se gwo deklarasyon w ap fè la maten an la wi. Men sinon n ta pral tonbe nan gason Silvès gason. Wi men opozisyon gentan lwen la wi. Wi gason. Yo reyini men melanje ansanm gason pou fè bagay la mache gason. Kòmsi tout. Gason Jan Atawèt fout gate bagay la gason. Ti Jan. Si Jan Atawèt te di mo pa l la gason, tout bagay te fini gason. Ti Jan se gwo deklarasyon w ap fè maten an la wi. Mwen fout pale gason, depi fout Ti Jan fout pale fout fini. Fò mwen fout wè bouch m yo la gason. Mwen e de bouch ou genyen vre. Kòman ou wè yo gason? Y ap limen yo. Ou wè yo menm longè gason? Menm longè wi. Men sa fout kase. Oh! E sa Ti Jan la. Gade bouch yo byen pou wè gason, yo fout menm longè. Ti Jan, gen moun ki pap kwè nan sa w ap di a la non. Paske jan bagay la ye la, opozisyon gentan lwen deja. Gason, kòman sa pase gason? Yo pral konn dènye bagay yo pral fè gason. Yo pral mache manje gason, yo pral dèyè manje, manje moun gason. Pa gen anpil moun k ap mouri nan peyi a toujou. Wi gason. Ankò. Depi Ti Jan te di nou, èske Ti Jan pa t fout di nou gen fout gen moun ki pral fout tonbe gason? Donk ap toujou gen moun k ap mouri nan peyi a, pral gen moun k ap mouri pi rèd. Se sa l ye gason. Ebyen nou pa longè sivil Ti Jan. Se sakrifis k ap fout fèt gason. Tout sa k ap fèt la la gason, se gwo sakrifis li ye gason. Depi nèg benyen kenbe pouvwa gason, sakrifis ap fout fèt gason. Balèn yo gen youn ki gen yon ti kras pi long wi. Gason, On ti gras, on ti gras. Gen youn, gen youn, gen youn. Ah, monchè, m pa konnen gen youn. On ti gras. Ale, èske yo fout wè fout li menm jan? Menm fout bagay yo fout li. On ti gras. Ti Jan, se gwo dan gason fè nan peyi a la, wi. Kòmsi afè bagay opozisyon ap fè la, kòmsi ou di bouda Nini. Se gwo bagay ou di la, wi. Tout kòb sa pa ka depanse nan maryaj. Ah non, men non, monchè, ah, Ti Jan, monchè. Oh! E di Jovenel Moïse nan batay pi rèd. Yo gen anpil lajan pou yo bay. Marriott. Bernard Mens gason. Ah, pou moun k al pran swen lòt bò yo. E yo dwe vre. Ok, gason. Oh, oh. Bernard Mens gen lanmou vre, wi. Yo an difikilte. Yo pa ka fout achte kadav non, gason. Yo mande twòp kòb pou kadav, gason. Yo mande twòp je kreve pou kadav. Kòman sa? Opozisyon ap fout achte kadav. Achte kadav pou kisa, Ti Jan? Pou fè rapò, gason, pou fè rapò, gason, pou montre ke men fout yo sa k ap fèt, gason. Oh. E mache, si w fout ka fout yon kadav, ou fout gen kadav, gason, ou ka fout vann li, gason. Kote gason fè la, Ti Jan? Men fout, fout, fout pale, gason. E si w gen. Si w fout gen kadav, gason, y ap fout achte l nan men w, gason. E ou fout gen kadav, gason, moun sa yo fout achte kadav. Lojik kadav la, m pa kwè nan bò sa yo non, konn ye. Mezanmi. Wi. Ok, gason. Y ap fout achte kadav, gason, nan men w la, gason. Se gwo koze w ap pale la maten an. Se mwen k fout, e fout Ti Jan k la, nan maten deba, wi. E fout Ti Jan k fout la, wi, gason. Oh, oh. Men mwen Makaya. Donk Ti Jan e Jovenel la pi rèd, epi sa k pa pase la? M pa fout janm di bagay konsa, gason. M sèlman fout di w, gason. Mwen di w ke gason an, gason an ap fout goumen, gason. Li nan batay, gason. L ap fout fè seremoni, sakrifis, gason. Li p ap demisyone. Pa gen fout gen bagay konsa, gason. L ap goumen jiska janvye. Ok, gason, fout li nan twou gwo liv, gason. Dezyèm lendi di mwa de janvye. Pou l rive la. Pou l retire, alò retire chèf nan men. Yon seri de gason k p ap ka gen nan bagay. Yon seri de gason k p ap ka gen bidip bidip nan men yo, gason. Wi. P ap ka gen zam. Mache pran yo, gason. Wi. Mache pran yo, gason. A retire pouvwa nan. Non men tout nèg, tout nèg. Epi fout gason Louko. Tout nèg pouvwa, tout nèg fini tou, wi. Gason Louko. Epi konpè blan fout ap fout tou mache vin pran 3 nèg yo la, gason. Ki 3 nèg? Ap fout mete m nan tripotay, gason. Ki 3 nèg ann ale? Ap fout lage m nan fout tripotay. Ki 3 nèg, ki 3 nèg, ki 3 nèg? 2 senatè avèk majistra. 3 senatè, gason. 3 senatè? 3 senatè, wi. Kilè, an janvye? Avèk yon fout majistra salòp. An janvye? Tripotay lakay. Kilè, an janvye? Avèk yon fout majistra salòp. An janvye? Kilè, an janvye? Avèk yon fout majistra salòp. An janvye? Janvye, gason! Pral fout gen rèl ka makorèl, gason. Nan 2 mwa, wi. Pral fout gen rèl ka makorèl, gason. E mwen fout pale avè w, gason. An Jovenel Moïse ap rive dezyèm lendi mwa janvye 2020. Gason Louko. Se gwo deklarasyon w fè la, wi. Depi fout ki mwa n ap fout pale koze sa, gason? Èske Ti Jan pa t fout di w ke gason an pral fout tonbe, lè l ap fout tonbe kounye a, gason? Ou te di sa. Chak fout jou m fout pale, gason, m fout di w wi, gason gen pou l tonbe, men pa fout koulye a, gason. Jou fèy la tonbe nan bwa, se pa jou l fout mouri, gason. E fout granmoun ki nan kay la, gason. Wouyy! Gen fout granmoun nan kay la, gason. Men mwen Makaya. Ti Jan move jodi a la. Jodi a, Ti Jan move madi 12 novanm 2019 la la. Ti Jan move, move, move. Gason, tande fout tonbe laba, gason. Kiyès? Fout demisyonè, gason, gason Bovalès. Evo Morales. Ok, Bovalès. Evo Morales. Morales, Ti Jan. Bovalès. Mora. Movalès, gason. Gason sa ka fout tonbe a, gason. E pase l pa fout fè bidi bidi, ba, li a jete bagay, wi, gason. Menm konn se nèg andeyò li ye. Gason, li fout neglije bagay yo, gason. E nan kòk li te konn ap travay. Epi li fout twò saf, gason. Li twò saf. Ou gen 3 manda nan men w deja, gason. Se fout negosye avèk opozisyon, gason. Gason Jovenel li menm, gason tèt zo. Se yon sèl ti manda li fout genyen. Li pa ka negosye, li twò piti. Li pa ka negosye li. Ay, gason Louko! Sa vre! Gason sa toujou fout lage m nan tripotay, gason. A toujou, monchè. Eh, Jovenel, ou ki ti manda l genyen, li pa ka negosye. Sa twò piti pou l separe. A ti jan monchè. Gason pa sa fout pale non gason. Mwen fout di w konsa gason. Gason sa toujou ap fout lage moun nan tripotay gason. Gason sa toujou ap lage moun nan tripotay. E vre wi. Mwen menm m pa fout nan tripotay mwen menm. M pa fout nan tripotay mwen menm. Mwen di w gason Beauvalès, li gen 3 ti manda nan men l. Gason sa li menm, gason tèt zo. Son sèl ti manda li gen nan men l. Li pa ka bay ladan l. Gason negosye gason. Tripotay lakay. Fout danjere gason. Antouka, Ti Jan, Ti Jan. Gason Louko! Gon konplo k ap mare nan mouda gason, direktè jeneral, minis gason. Wi, non. Mache pran yo, gason. Wi, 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 wi. Ou al mache pran yo, gason. Wi, men gen anpil direktè jeneral la ki mawon tou, wi. Ah, wi, wi, enben, gason. Enben, gason. Operasyon pran sezi machin nan ki fè yo mawon. Gason, Louko. Yo pral mache pran gason direktè jeneral. Ou pa wè yo tou? Gason! Se gason, Zoukout la, wi, Zoukout la pou ki dèyè bagay sa, gason. Wi, li delege. Wi. Li delege yon ventèn gason nan mouda direktè jeneral yo, gason. Wi. Bon. Ti Jan, Ti Jan, Ti Jan, Ti Jan, Ti Jan, Ti Jan. Antouka, Ti Jan ale, se te vrèman Ti Jan. Antouka, Ti Jan pale, donk, maten an la, donk, jodi, madi 12 novanm 2019 la. Bon, anpil koze e pale e maten an, anpil koze pale maten an. Donk, Ti Jan, e ou konnen chak madi nou gen randevou avèk Ti Jan e pratikman donk nan kay la. E nou pral gade, donk, sa Ti Jan di yo, epi nou pral kontinye ak analiz la. E gen anpil moun k ap rete tann analiz maten deba yo, e sou konjonkti la. E de pwen yo, nou fè yo fè yon sèl, e nou prèske fini, nou pral fini toutalè. Oke? Ann ale nan lari avèk Frisman. Frisman, kòman nou ye? Bonjou studio, bonjou e bonswa tout moun. Dizon, e aktyèlman nou o nivo de Petyonvil, ri Lanbè, donk pou Dèlma 105. E nou te sot ap swiv yon sitiyasyon de tansyon ki te gen yon gwoup manifestasyon, jisteman, m te kapab di w yon santèn manifestan, jisteman, te pran lari a nan Petyonvil. Donk, e ou te vin rive ke manifestasyon an t ap desann pou Dèlma 105, epi ke gon yon bakòp lapolis ki fè izaj de, m kapab di w ki tire anlè, ki tire anlè, manifestasyon an te vin, dimwens, dispèse. E jisteman, aktyèlman la, sa ki gen nan Petyonvil, e tansyon vrèman, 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 vrèman difisil, dimwens, reyalite a vrèman difisil. Donk, Bay enfòmasyon an. Alo? Bay enfòmasyon an. Pa tande sa w di non. L'information c'est quoi? Ok, bay enfòmasyon an donk, ann ale rapidman. Donk, sa k pase? Enfòmasyon an sa li ye, Petyonvil, nan moman sa la, sitiyasyon an kòmanse difisil. Machann yo gon ti koz de pè. Pou leve maten an, Petyonvil te leve maten an trè byen. Donk, pou kounye a n ap pale la, gon ti koz de pè, machann yo ap eseye rantre lakay yo. Nan ki zòn? Èske gen kawotchou k ap boule? Sa k genyen egzakteman? Sa k genyen? Nan ki zòn nan Petyonvil la? Èske gen kawotchou k ap boule? Nan ki zòn nan Petyonvil la? Vwala, e aktyèlman la, o nivo de Dèlma 105, ri Lanbè, e dimwens ansyen simityè de Petyonvil, kawotchou ap boule. Sa vle di ke nou pa ankouraje machin k ap soti Dèlma pou moute, pou rive Dèlma 105, dimwens Petyonvil. Donk, aktyèlman la, manifestasyon o nivo de ri Jefwa, l ap monte pou mache a. Donk, se konsa sitiyasyon an ap evolye o nivo de Petyonvil. Donk, prezans lapolis nan ri Lanbè, nou twouve yon bakòp CIMO, donk, ki kanpe devan tribinal de pè de Petyonvil la. Donk, aktyèlman la, o nivo de, nou aktyèlman la, jisteman nan mache a, nou jwenn anpil machann k ap pale. Fè n pale a de twa machann. Frisman, fè n pale a de twa machann pou bay dizon yo sou sa k ap pase la. Jovenel vin kraze peyi a nan men nou, Jovenel sanwont yo vle pou l ale. Jovenel ap pran pòz e santiman l genyen pa pou kite peyi a konsa. Jovenel mèt ban nou peyi a konsa. L ale pou 1 pou 2 peyi a pase nan gyèt manman Jovenel. Ok. Jovenel ka al lekòl. Tout jounen n ap kouri. Nou pa ka al lekòl, timoun yo al lekòl. Vwala, vwala, se konsa sitiyasyon an ye o nivo de mache Petyonvil, ri Jefwa, m kwè sa, ok. Èske gen manifestasyon? Gen manifestasyon? Wi, gen yon santèn manifestan, dimwens manifestasyon pa nonbre, ou konprann? Men aktyèlman la ke y ap moute pou ri Jefwa, donk y ap siwonnen tout Petyonvil, m te kab di. E donk, e se konsa. Donk aktyèlman la, manifestasyon an apèn derape, n ap swiv an dirèk jisteman kòman. Vwala, vwala, vwala. Ou konn kesyon m ap poze tèt mwen menm? E tankou m dènyèman m t ap di sa, m t ap fè yon refleksyon avèk de twa zanmi. E Louko Désir, bonjou, bonjou frè pèp ayisyen, bonjou frè m sè m yo. E mwen toujou, m se yon nèg ki koyeran avèk tèt mwen. Mwen si m ap mennen opozisyon avèk yon nèg, m konnen ke manifestasyon avèk barikad pa ka ban m pouvwa. Ou konn sa m ap fè? M pral devan lakay ou. M pral bare w devan lakay ou. Ou abite Pèleren 3, Pèleren 5, m ap kanpe barikad mwen devan Pèleren 3, m kanpe barikad mwen Pèleren 7, m mete w nan mitan. Trè byen. Epi m ouvè kout zam sou ou. Trè byen. M poko janm konnen yon nèg. Epi kounye a, Pou fè sa, gon lòt bagay, jeyopolitik, la diplomasi. Si w pa genyen diplomasi avè w, paske jodi a, mond lan se yon vilaj. Yo entèkonekte. Ou pa ka di m w ap fè opozisyon, w ap fè politik, ou pa konekte sou le plan entènasyonal. Sa ki pase jodi a la avèk lopozisyon ayisyèn, se paske yo manke konekte entènasyonalman. Ou wè kisa Moïse fè? Moïse Jean Charles ap fè yon atak par les ailes. Gon bann nèg ki pa konprann sa Moïse ap fè a. Moïse Jean Charles ap fè yon atak par les ailes. Tanto l isi, tanto l isi, tanto l isi. Epi kounye a la, l ap chèche yon apui entènasyonal. Nèg opozisyon chita ap fè moun bare, mete barikad. Y ap fè, ou wè, Louko, ret gade w a sa m di w la. Popilasyon gen pou rayi nèg opozisyon yo. Paske lè w bloke ti peyizan an k ap soti avèk machandiz li, ou mete barikad, ou di l barikad la se avni l. Tonnè boule m Louko Dezi, m ba w garanti Louko Dezi. Nèg y ap gen pwoblèm. Ou konn poukisa? Jodi a la n serye. Nèg yo konn egzakteman. Nèg yo, si gen moun, si Jovenel Moïse rete la nan pouvwa toujou, se gras a nèg yo. Men nèg yo konn egzakteman pouvwa, Jovenel Moïse p ap janm renmèt pouvwa toutotan ke yo pa fè sa yo dwe fè a. E yo konn sa pou yo fè a. Pèleren 5, Pèleren 5 mesye a abite la, ou bloke Pèleren 3, ou bloke Pèleren 7, paske ou gen kapasite de nwizans. W ap fè l. Lapolis pa ka anpeche w fè manifestasyon, fè barikad. Epi w pral bloke Pèleren 3, Pèleren 7, Jovenel nan mitan. Epi koulye a la, epi le bras armé de l'opposition. Bon, antouka, an nou. Dezyèm bagay, Palè Nasyonal. Ou kanpe devan Palè Nasyonal, ou met barikad devan Palè Nasyonal. Sispann bare popilasyon an k ap mennen aktivite l. Popilasyon ap fout rayi nou mesye. Ret gade pou nou wè. Make l m mouri jodi, demen se yo ap pot nouvèl ban mwen. Nou bare popilasyon an pou popilasyon pa ka regle aktivite l, nou bloke lekòl sou baz ke n ap fè Jovenel ale, men 2 mwa de sa, timoun yo rete lakay yo, yo pa al lekòl. Epi ret gade pou wè si Jovenel prale. Antouka, bon, antouka, se Esaïe Sosa, m wè ke ou antre la, ou antre avèk anpil, anpil dife, donk nan emisyon Maten Deba. E, Ou pa wè ki sa, ki rad ki sou mwen? Yon rad de gè, wi. Wi, mwen rad de gè, wi. Wi, de rezèv la, wi. Wi, kaka jako. Wi, de rezèv, wi, kla. De rezèv. Epi, bagay la anba a, wi. E ti baton pa nan rans lan. Bagay granmoun nan anba la. Wi, zam nan. Bagay granmoun nan anba. Ou mèt di l, wi, ou mèt di l. Zam anba. Wi, bagay ou konnen ou konnen an. Trè byen. Li anba a. Ok. Jodi a la nou, nou pran teni de gè nou, nou nan lari a. Vin atake nou. Kisa k genyen? Sa rete w la. Bon, Ezayi Chizak la wi. W ap di w ap. Bagay granmoun nan toujou la wi. Sa k pase? Pa polisye ankò monchè. Oh, an nou koze. Tout bagay granmoun nan la. Ann ale, ann ale, ann ale mesye, e ann nou resantre pratikman donk deba a. Alò, byen antandi, nou sot tande Ti Jan, e nou sot tande Ti Jan. E pa bliye chak sa ke Ti Jan di nan emisyon Maten Deba, nou sèlman rete pou n gade èske l ap rive. E sa li ye menm maten la tout. Wi, sa Ti Jan di, men e pa sa Ezayi di. Wi, e pa sa Ezayi di. E nou pa fè deba isi ak sa Ti Jan di, paske son espri. Wi, son pèsonaj fiktif. Ou pa ka atake espri a. Ou sèlman ka rete gade. N ap swiv. Ret tann pou n wè. Men sa Ezayi di la, pou mande yon pèp pou l al devan kay yon prezidan. Se difisil a bwa. Ou pa ka mande yon pèp pou l al devan kay prezidan. Bagay ki pi fasil. Mentnan, si li nan, si, kòm prezidan. Bagay ki pi fasil, pandan w ap di sa la. Non, non, men koute, kòm prezidan, kote l abite a, se anviwònman l lan, se. Se pèp. Se pèp, oubyen se moun. W ap pale. Bon, kounye a, moun ki nan anviwònman an, Si yo vle fè yon bagay, yo ka fè l paske se lakay yo tou. Wout la se wout yo, ou pa ka anpeche yo pase nan wout la. Ou pa ka mande yon popilasyon. Ah bon, w ap pale? Non, ou pa ka mande popilasyon an pou l kite Palè Nasyonal ki yon zòn piblik, e ki se lakay pa l, e prezidan an okipe l, m te ka di.